Lasosyete André Michel nan kouri, pèp la kwaze ak André Michel, lè m di w sa se vole yo vole avè l. Chèf gang Babekyou vle mete pye l atè nan batay la, kisa bagay lan ye? Theriel Thelus pale koze, nou pral sezi tande detay. Nan tèt Petyonvil pou desann Chandmas, gwo mobilizasyon, Pèp la di se bare anwo, bare anba, Ariel pap ka sove kite Pòtoprens lan, fòk li rete la ak parèy li, se yo yap chache, le ou la fason, Ariel pap ka sove. Ariel ak kòtèj li ansèkle nan Pòtoprens, pèp la mande primati ak palè nasyonal. Chèf gang Babekyou alyas Poul Boukannen pale koze, Theriel Thelus reyaji, èske Babekyou ap antre nan batay revolisyon an tout bon? Ann tande koze. Fò moun yo al monte sou do kay pou yo asiste mèvèy. Ebyen gen anpil moun ki viktim nan sans sa a, pandan yo sou do kay yo epi bal mawon al pran yo. Gen moun ki anndan, ki al kanpe nan pòt, k ap eseye gade, epi w wè jisteman bal mawon al pran moun sa yo nan pòt lakay yo. E malerezman gen moun ki kouche anndan lakay yo bal antre pran yo. M sonje gen yon jèn dam ki mouri konsa nan Fontamara. Li leve sèlman nan nwit la l al pipi, epi lè mari l pa tande, pa wè l tounen epi l tande yon bri k ap fèt nan twalèt lan. Lè l ale l jwenn se dam nan kouche sou vant. Se yon katouch ki pèse tòl la ki al pran l anndan twalèt la. Èske n konprann? Donk, bagay yo pa piti ditou. Gen anpil prekosyon pou n pran. Sepandan, m te tande yon ti kal. Sou wè nèg sa yo, mwen menm, m pa ba yo odyans sa isi a. Men gen yon ti bagay misye di, epi sa atire atansyon m pou m di sosyete a, fòk yo vijilan. Pou l boukannen. Ki vini a yon vizyon klè, a yon vizyon detaye. Nenpòt moun ki ka retire nou nan sa nou ye jodi a la, nenpòt moun ki ka retire grip Ariel Henry nan lestomak nou, nenpòt moun ki ka retire manmèl bèf la nan bouch André Michel, Marjorie Michel, Rosmila Petit-Frère, manman gang, nan men pou n bay zam a bal nan geto konsa. Sa w di nou la? Toutotan se pa mòd lou sa yo e ke nou retire, ap gon lòt Guy Philippe, ap gon lòt Barbecue, paske vle pa vle peyi a pa. La m pa konprann. Sa vle di misye fon, byen ke l pral fon kou entèlijan pou l montre ke li pa gen relasyon ak Guy men poukisa misye asosye Guy Philippe la? Misye di toutotan se mòd moun sa yo m genyen, n ap gon lòt Guy Philippe, n ap gon lòt Barbecue. An kominikasyon sa vle di sa l vle di a. Bon, m p ap chèche la petite bête, m p ap dekòtike anyen non plis, men nou gran timoun n a konprann. Nou gran timoun n a konprann. Ti John fon ti tounen ankò men m p ap kòmante sou li, paske kòmantè m yo ka bay pwoblèm. M p ap kraze revolisyon moun papa. Kòmantè m yo ka bay pwoblèm, kite l woule, kite l mache Ti John. Nenpòt moun ki ka retire nou nan sa nou ye jodi a la, nenpòt moun ki ka retire grip Ariel Henry nan lestomak nou, nenpòt moun ki ka retire manmèl bèf la nan bouch André Michel, Marjorie Michel, Rosmila Petit-Frère, manman gang, nan men pou n bay zam a bal nan geto konsa. Toutotan se pa mòd lou sa yo e ke nou retire, ap gon lòt Guy Philippe, ap gon lòt Barbecue, paske vle pa vle peyi a pa ka konsa. Ankò yon fwa, mwen menm m pa gen okenn relasyon ak mesye Guy Philippe. E m respekte mesye Guy Philippe paske mwen menm antanke polisye, Guy Philippe se yon komisè e m mèt di se yon siperyè. M sipoze lè m ap pale de li pou m pale avèk anpil respè de li. Mwen di yo, tout nèg y ap rele chèf gang yo, depi nou pa pran konsyans pou n pa goumen, pou n pa touye moun ki sanble nou p ap janm gen peyi. Paske, pa gen nèg ki gen zam nan men yo, n ap rele bandi, n ap rele nèg ki gen zam ilegal yo ki ta renmen kontinye fè vi yo ap kenbe zam nan. Men, bay kiyès w al remèt zam nan? Ou al remèt zam nan bay Ariel Henry? Pou l pran l nan men w pou l voye l bay gang pa l? Ou pral remèt zam ba André Michel, ou pral bay zam ba André Michel, ou pral remèt Marjorie Michel zam, ou pral bay Rosemila Petit-Frère zam. Jodi a zam sa yo k ap sikile nan geto yo, kòman yo fè antre nan geto yo? Kòman zam sa yo antre? Zam sa yo ki vin nan geto yo, kòman yo vini? E la se zam yo, zam tou nèf ki nan men misye la. Se swadizan moun n ap rele leta yo, e yo k met zam sa yo anndan geto yo. Se domaj, gen seri de nèg ki rele. Non, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Enben ok, ann kite sa. Ann kite sa, bon, m pase m di w kòmantè m yo pafwa yo deranje. Ann kite sa. Nou nèg isit di m ap kraze revolisyon yo, men m ka sèlman fè yon ti rapèl pou m di peyi a, mwen sonje menm poul boukannen sa a te deja anonse yon revolisyon sou peyi a. Alòske misye se te lide divèsyon ke l te gen, ke l te alète sosyete a deja. Misye pa t gen okenn kesyon revolisyon, lide a se te kreye divèsyon pou te kraze yon mouvman de mobilizasyon popilè. Se sa lide a te ye. Men kòm anpil moun poko gen, oubyen poko vle konprann, paske m si ke yo gen dimansyon pou yo konprann, men yo jis poko vle konprann. Ok? Yo jis poko vle konprann. Sa vle di ke mwen menm, m pa gen pwoblèm. Malgre tout sa w gen dwa, bon, petèt repwoche Guy Philippe, etsetera. Men m pa si ke Guy Philippe, m pa kwè nou repwoche l kòm nèg ki al kenbe zam nan lari a, k ap friz moun. Wè, ki vin Lasalin, k ap tire kout bal, k ap tiye moun, etsetera, k ap, k ap, kòmsi mande biznis yo la pou peye l chak mwa, bagay sa yo. Guy Philippe gen dwa gen lòt bagay li sou plan politik oubyen lòt gwo bagay avèk lòt gwo chabrak. Men lè yon chèf gang kounye a pran le devan pou l vle asosye l a yon nèg ki bay tèt li non revolisyonè, la mwen menm kòm sitwayen, sa entèpele m e atire atansyon m. Men kòm se yon peyi m di w ki trè difisil, se yon sosyete nou aksepte tout bagay ladan l, ann kite sa la, petèt yon jou n a konprann. Pandan m sou dosye sa, ebyen pa gen pwoblèm. Se ke avi yo pataje, genyen poul boukannen ki li menm li pare pou revolisyon pou l al kore Guy Philippe. Antretan genyen mouche sa a, Arab, e Arab wi, Arab misye li menm ki anonse tou li rèd nan revolisyon an k ap kore Guy Philippe e misye pral mande alafen sipò. Mesye nan geto yo, ajan sosyal yo, hen, lè Ti Lapli, Izo etc. Paske misye estime yo sanble li, fòk yo rejwenn pèp la nan batay sa, batay revolisyon an kont Ariel Henry. Bon, bon, ann ta di ke se la anpil nèg ap di, o TT, bon, gon nèg ki di Ariel Henry peye m, m ap pale pou li. Bon, ou gen dwa fèk ap tande TT, paske m p ap pale sa w ta anvi tande a. Ok. M sonje Arab te reponn mwen yon lè lè m te di l sa, se m t ap kesyone. Paske m sonje avan m te wè Arab, e sa k fè m te rele misye kòm timoun Magali Abitan. Paske m sonje lè m fèk kòmanse wè misye ap pale, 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 se bò kote Magali Abitan m te wè l. Aprè sa, bagay la pral yon ti kras chanje. Lè misye kòmanse fè yon seri de bagay parapò ak kesyon Jovenel Moïse, misye se yon nèg ki se timoun Martine Moïse parapò a sè entèvansyon, sè deklarasyon. Ok, ann ta di ke Arab, ok, sa vle di, si n ta fè yon mouvman pa egzanp Arab, se si ke Arab pa ka deyò. Ou wè, se yon ti jwèt, wete pye m, ban m mete pye pa m, wete pye w, ban m mete pye pa m. E pa sa peyi a bezwen pou lenstan. E sa fè nou bezwen yon vrè revolisyon avèk moun ki de tèt pansant pou le changement d'Haïti. Se pa yon revolisyon n bezwen kòmsi pou yon chanjman endividyèl. Se pa kòmsi yon revolisyon n bezwen pou yon nèg al refè yon sante ekonomik. Se pa revolisyon sa peyi a bezwen. E se sa k fè w p ap janm dakò avè m nan analiz mwen yo. Nan dimansyon peyi a ye la a, se pa yon revolisyon nou bezwen pou yon nèg al refè yon sante ekonomik. Se pa yon revolisyon nou bezwen pou lenstan pou yon nèg kòmsi al chèche mwayen pou l ka manje pi byen sou do pèp la. Revolisyon, veritab revolisyon n bezwen an, se chanbadman total de tout sistèm nan pou byen si genyen de nouvèl tèt, pou gen lòt moun, moun ki se de vrè patriyòt, moun k ap panse peyi, moun ki vin a yon pwojè de sosyete, yon pwojè, yon plan de devlòpman. M pran egzanp sou jenn gason sa a wi la a, Ibrahim, Ibrahim Traoré, m ap gade misye la a. M pran egzanp sou jenn gason sa a. Misye prepare yon koudeta. Se pa nan radyo l t ap mache pale, fè bagay palapala non. Se apre koudeta epi tout medya konnen sa k pase. E jiskaprezan la a, moun yo poko deside misye non. Moun yo dèyè misye rèd wi. Gon pakèt chanjman la a misye anonse la a wi. Misye al evalye tèt ka fè manje. Misye di gade yon seri de tè ke yo konn ap eksplwate. Poukisa misye al chita avèk gran antreprenè yo, li di poukisa se lòt peyi nou pral fè sa yo, nou pral vann sa yo, men nou ka fè yo la a, nou ka pwodui yo pou n vann yo sou kontinan afriken an. Se sa, se sa l bezwen wi. Sa vle di ke se pa yon revolisyon n bezwen pou yon ti klik moun al refè yon sante ekonomik. Kòmsi ap piske n te deyò lontan politik la, nou te deyò etsetera, ou konprann, epi e poukisa nou pa fè yon bagay la epi nou fè yon ti tan tou pou n fè yon souse nan manmèl la. Se pa sa bagay la ye. Paske sa yo nou viktim twòp de yo. Nou viktim twòp de yo. E se sa fè m di w mwen menm gen nèg m ap tande la ki pwofite ap tante pran woulib sou Guy Philippe. Men yo konnen, gen nèg m ap tande la, yo konnen se ènmi Guy Philippe yo ye, ènmi jire yo ye. M p ap site non men m tande yo k ap pale. Nèg sa yo pa nan Guy Philippe vre, m tande yo. Men se nèg ki efase deja sou le plan politik, men k ap pwofite de sikonstans la pou refè sirfas e ki ap gade nenpòt sa k tonbe la a pou wè si yo ta refè yon sante ekonomik. Bon, petèt se konsa nou wè l. Se sa n vle tou. M ka sèlman di pèp la, kale je nou. Si n pa kale je n, n ap pran gòl a men. Paske se yon peyi difisil. Tout nèg kòmsi ap chèche yon ti kote pou l foure tèt li. M sonje sou Michel Martelly, te genyen yon akò nan El Rancho, lè pati politik yo reyini autour d'une table pou diskite. Lè w panse se bagay peyi yo ap diskite, poutan tout nèg se dèyè yo al chache yon ti mòso gato. M sonje le fameux Rudy Heriveaux, misye te deklare, misye di gen nèg ki vin la, ki vin chita, se dèyè yon ti moso gato yo ye, yo dèyè yon ti moso nan gato a. Gen nèg ki vini, li vin dèyè 2 tranch nan gato a. Gen nèg ki vin dèyè 3 tranch nan gato a. Gen nèg tou ki vini, se tout gato a l vin leve pou l al lakay li. Konsa tou gon lòt ekip ki vini, se patisri a menm yo bezwen leve pou yo ale ak li. Donk se konsa nou fè peyi a depi kèlke tan. Sou le plan politik, tout nèg ou wè kòmsi t vin la, nèg la vini epi l ap chèche yon ti kote pou l foure tèt li, pou wè si l a jwenn yon bagay, epi li fè yon ti monte paske l pa ka deyò. Se la politik. Se sa politik la ye. E sa politik la. E m sonje Jomo te di yon lè, gen yon nèg ki di l konsa, a, li sot pale a prezidan an wi. Epi li di prezidan, m pral fè yon frape w la wi, pa enkyete w non. M ap frape w pita nan radyo, nan tèl emisyon, mwen ramase, ramase, m ap fè yon frape w nan emisyon an wi, men pa enkyete w non papa. Ou konnen se sa k politik la. Jomo di, o, e sa k politik la? Alò fèk pale avèm la wi lòt dakò al frape m di non fòm frape w paske fòm ka egziste politikman fòm frape w pa gen pwoblèm gon jou na konprann gen anpil bagay wi m si gon jou kap rive nap konprann li klè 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 epi nap di bon se vrè nou pat panse bagay yo te konsa nan peyi a kote mouche arab arab pale klè wi kot arab. Lè yo gen kouraj, ki di fòk sa sese avèk pouvwa gangsterizasyon sa, pouvwa asasen Ariel Henry sa, lage pou l fini ak ti rès ma peyi a, ak popilasyon an. Jodi a, nou lanse yon batay Bwa kale nan mouda Renald Georges. Rete. Tout moun konnen Renald Georges son vòlè, son gang, son asasen. Anben Renald Georges, Moun fou sezi. Jodi a, ki figi la ba tab sou non Guy Philippe, kal chache manje. Jodi a, Renald Georges ki gen pwòp pitit fi l ki te fè trible l avèk katouch sou wout frè a pou l te ka fè divèsyon. Anben menm Renald Georges sa, li itilize pitit fi l la, li plase l ak Josué Pierre Louis. Nan palè nasyonal pou yo ba l djòb sekretè deta a la sekirite piblik. Sa w di m la a? Pandan y al mande djòb la, li tou pwofite, yo mete pawòl nan bouch li pou l vin fè yon divèsyon nan batay revolisyon senatè Guy Philippe ap pwomne a. Lè w wè Renald Georges vin di w senatè a te mande minis jistis, minis enteryè, minis defans, tout se jwèt kriminèl. Vòlè a, grangou a, odasye a, vòlè tè a. Kote Renald Georges poukisa li te kite palè nasyonal? M pa konnen! Al mande Renald Georges poukisa li te kite palè nasyonal sou prezidan Jovenel Moïse. Se yon tè wi Renan Georges te vòlè pou dyaspora. Yon tè l te vòlè pou yon dyaspora. Prezidan Jovenel te di jamè yon dyaspora pa ka gen 46 an l ap travay nan fredi Ozetazini pou chwazi vòlè tè l la. Tè a gen 46 an depi l anrejistre. E gen kay ladan l. Renan Georges te rive vòlè tè a. Prezidan Jovenel pa t dakò. E gade m gade! Mwen wè Renan Georges nan tout radyo, l ap mache di Prezidan Jovenel Moïse se asasen, se Jenèf, se sesi. Fò n sonje! Mwen menm mwen sonje le pase. Renan Georges se te konseye Prezidan Jovenel Moïse nan palè nasyonal. Yn fwa ke l al vòlè yon tè dyaspora, pandan l al vòlè tè a, Prezidan Jovenel pa dakò, lè yo rele l, moun nan ki te gen mèt tè a, ki te mèt espas la, li te gen akwentans avèk yon sekirite nan palè nasyonal. Yon sekirite sa, li rele Prezidan Jovenel Moïse. Li di Prezidan Jovenel Moïse, gon bagay k ap mal pase wi. Sa k pase? Mèt Renan Georges gon tè la l vòlè, yon tè tou klotire gen kay ladan l wi. Anviwon 6 santyèm de tè. Se non, 16 santyèm de tè yo di m. 16 santyèm de tè, tè a te ye. Enben, 16 santyèm tè sa a, Renan Georges te bezwen vòlè a, Prezidan Jovenel Moïse te di l negatif. Yon malere ki fè 16 e ki fè 46 an, k ap redi nan fredi aletranje, k achte 16 santyèm tè l, li anrejistre nan DGI, ou pa ka vòlè l. Enben, Renan Georges di Jovenel Moïse se gang, se Jenèf, se asasen. L ap sal Jovenel Moïse. Anben, se yon vòlè, se yon odasye. Tout kote l wè pouvwa a prale, ap pwoche, li, Renan Georges pa t nan Ariel Henry, kounye a pou Renan Georges vin fè pòz li, li advèsè Ariel Henry. Renan Georges kòm vòlè, kòm visye, ap chache manje. Poukisa l bezwen nonmen senatè Guy Philippe? Li di l se avoka Guy Philippe. Zanmi Renan Georges di m kote l konstitiye kòm avoka senatè Guy Philippe. Èske Renan Georges, lè senatè Guy Philippe te nan dcpj, èske n te konn tande Renan Georges ap pale? Se wè l wè vwa senatè a, lè senatè a vini, popilasyon kanpe bò kote senatè a, li santi senatè a ka gen pouvwa pou l mare vakabon, kòm se yon vòlè li ye, li pa bezwen senatè a mare l. Li vin pwoche l bò kote senatè a, e senatè Guy Philippe, m ap pale avè w, gen de vòlè, gen de asasen, depi yo bò kote w, ou pa kwè y al bò kote w, paske m pa nan vòlè tè mwen menm. M p nan afè bagay moun nan vòlè, dèske l gen akwentans prezidan, li gen akwentans avèk revolisyonè a, poutèt sa pou l pa mare. Renan Georges merite mare. E pa e pa premye plent yo pote pou Renan Georges kòm vòlè tè, vòlè kay moun. Se sa l fè, se se sa pwofesyon avoka wi, vòlè kay moun, vòlè tè moun. Kounye a, li gon pitit fi l. M pa frape ni non, konn sa l fè? Li peye vakabon l fè tire sou pitit la. Fè tire sou pitit la pou pitit la pran bal wi. Kounye a, tèlman l odasye, l visye, li gade lòt pa wè kijan pou l foure kò l anba vant Ariel. Li prale nan palè nasyonal, li plase ti pitit fi l la, demwazèl la ki se yon avoka, ki etidye avoka, bon avoka, ke m konnen. Etidye avoka? Anben, se li menm kounye a la ki ti chouchou José Pierre nan palè nasyonal k ap pran matcha. Sa w di la a, rete. Renan Georges. Anben, menm Renan Georges sa a, jodi a, yo mete yon pawòl nan bouch li, yo di gade, gon divèsyon w pral fè la a, y ap mete w sekretè deta a la sekirite piblik. Yo di m gon grenn bagay pou fè. Di senatè Guy Philippe te mande nou minis jistis, minis enteryè, minis defans. Depi w fin di sa, gade w ap sekretè deta a la sekirite piblik aprè 7 fevriye. Men, nou menm, nou te gentan konnen kou a. Sa w wè l vin fè la, nou pa nou pa pran nan pwovokasyon, nou di chak grenn Ayisyen k ap pran lari a, pran yon grenn manchèt. Baton layè sa ye pou Renan Jòj. Operasyon koukouwouj, kote n jwenn Renan Jòj, fout li bwa kale. A Operasyon koukouwouj, kote n jwenn Renan Jòj, asasen kriminèl, fout li bwa kale. Bwa kale nan mouda Renan Jòj, vòlè, vòlè tè, asasen kriminèl, li toujou ap mande. Kounye a ou pral Renan Jòj pral pale, ou pral pran pawòl li o serye, toujou ap vale dan li, yon pakèt fo dan nan dyòl li, tout la sèn li ap krap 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 kraze anba dan l. Chak semèn li pase yon blòk fo dan nan dyòl li. Kounye a la ou pral pran pawòl Renan Jòj o serye. Jodi a m ap mande frè m ak sè mwen yo nan katye popilè yo, nan geto a, nou bezwen revolisyon an fèt. Men pandan revolisyon an ap fèt, nou pa ka tande pou Bèlè, anfas Solino, Solino tout kay ap boule, Bèlè menm jan kay ap boule, kiyès k ap boule? Se malere, se pitit sòlèt la parèy nou. Jodi a, fò n gen konsyans pou n wè ke nou pa dwe nan zigzani antre nou. Yon sèl moun nou dwe ka antre pran yo, mache pran yo, se vòlè a vès yo. Tankou André Michel, Nenel Cassy, Majorie Michel. Tankou gwoup Edmond Sibris Bozil, ti gwoup vwayou. k ap konsolide pouvwa, se yo nou di mache pran. E pa malere malerèz ki nan menm geto avè. Sa moun, sa moun Solino fè nou mezanmi? Sa moun Dèlma 24 fè nou? Bèlè! An li moun nou Bèlè. Mwen m se timoun plato Bèlè wi lè m di Bèlè premye kote manman m gen kay se mòn Marinèt. Premye kote fanmi m gen kay se mòn Marinèt. Mwen lè m gade m wè Bèlè moun ap vann tankou vye kote jounen jodi a depi w te sot andeyò ou te di w sot vin Pòtoprens fò w di se Bèlè w soti se la gran fanm gran nèg te rete. Jodi a imaj Bèlè pa bèl mezanmi. Hein! Pou wè pèp Bèlè konn ap fete pa kout bal. Jodi a sa m ka di nou frè m ak sè m ki nan Bèlè, ki nan Solino, ann ini nou, m pa vle sa k ap fèt la la a. Jodi a, m pa vle pou mwen mare manchèt mwen se sou nèg Bèlè m tire l, pou mwen mare manchèt mwen se sou nèg Solino m tire l, pou mwen mare manchèt mwen se sou nèg Dèlma 6, se sou nèg Kafou Fèy, Gran Ravin k ap tire manchèt a Kafou Fèy. Sa pa ka fèt mezanmi. Lè m gade mwen Kafou Fèy sanble nèg Gran Ravin. Lè nèg Gran Ravin desann, kiyès yo tire? Moun ki vwazen yo a, moun ki sanble yo a, moun k ap pran dlo rigòl menm jan avèk yo, ki nan dlo rigòl, ki nan labou a. Se yo k viktim antre yo menm. Jodi a m mande nou, ann mete nou tèt nou ansanm pou n fè revolisyon an. Bandi a bezwen revolisyon an. Babekyou vle revolisyon an.